Ayisyen, men pwoblèm. Hey! Nou antrave. Maten an m ap gade news pou imigran yo. Moun ki imigran, moun ki te vin sou Biden yo. Trump di, lè ke li ba w dat pou al lakay ou, si ke ou pa ale, tande byen wi, hey! Anvan m di sa m pral di an, m ap mete non m la a, pou moun k ap vòlè videyo nou menm bann vòlè yo, k ap mete videyo m yo sou Facebook avèk sou YouTube page nou, kankou se pou nou yo ye a. M ap mete non m pou tout moun ka wè ke se vòlè nou ye. Bon, ban m ba nou bagay la. Trump di, lè li bay nou dat pou n al lakay nou pou depòtasyon an, si nou pa ale, l ap chaje nou 1000 dola pa jou. Sa vle di nenpòt ti lajan w te gen nan bank, nenpòt ti bagay ou te gentan fè nan peyi a, l ap pran l. Sonje m te di nou sa, al gade ansyen videyo m yo n ap wè kote m t ap pale nou lè m t ap di nou, lè Trump di nou yon bagay pou nou kwè l yo. Pa bliye pataje videyo a pou fanmi nou ka konnen, pou yo fè atansyon, pou yo ka konnen kòman y ap degaje yo. M ale.